laj ou menm? 11 an. Ou gen 11 an. Misye gen 11 an, misye chwazi fè ti biznis li, m kwaze a misye nan lari a. Kòm m pa vle twòp moun konble m nan lari a, m antre a misye la. E kote manman w menm? Manman m pa la. Manman w pa la? Non. Ki bò li ye? Manman m tokou Sendomeng yo. Hein? Manman m Sendomeng. An, manman w Sendomeng? Wi. E papa w menm? Papa m pa la non. Ki bò papa w ye? Papa m andeyò. Ki bò w dòmi? Kay bèlmè m. Oh, e kay bèlmè w ye? Wi. Non men papa w pa la ou di kay bèlmè w? Wi. Li toujou kenbe m. An, bèlmè a toujou kenbe w? Wi. Ki bò w abite menm? M abite Dèlma 48. Dèlma, oh, e vre? Wi. Ok, ok, ok. Oh, m konn Dèlma 48 byen wi. Wi. Kiyès ki ba w ide pou fè ti komès la menm? Matant mwen. Hein? Matant mwen. Matant ou? Wi. Ou pa al lekòl? Non. Oh, kisa k pase ki fè w pa al lekòl menm? Yo pa vle mete m lekòl. Hein? Yo pa vle mete m lekòl, yo di yo pa gen kòb pou yo mete m lekòl. Hein? Yo di yo pa vle mete m lekòl, yo di yo pa gen kòb pou yo mete m lekòl. Ah, yo pa gen kòb pou yo mete w lekòl? Wi. Men kiyès ki ba w kòb la fè komès la? E matant ou? Wi. Hein? Wi. Konbyen kòb li te ba w? Li te ban m 400 dola. Li te ba w 400 dola, bravo pou matant sa. Men èske ou mèt lage mikwo a, ou mèt lage l, ou mèt pale. Men depi kilè l ba w kòb sa? Sa gen nenpòt 3 mwa menm. 3 mwa? Wi. Men lè l ba w kòb la, èske se pou fè komès la menm oubyen? Pou m fè komès la. Hein? Pou m fè komès la. Pou w fè komès la? Wi. Oh, li di se pou l fè komès la. Men èske li di w se kòb ou oubyen pou fè komès la pou li? Kòb li ban mwen pou m fè komès la. Pou ou? Wi. Men èske li pa konn mande w ti regleman? Non. Ok, bon, bravo pou matant sa. Bravo pou li. E pa kouri jije matant lan souple. Pa kouri jije l. M konnen gen nan nou ki ka di, bon, li ka ba l komès la, li pa ka mete l lekòl. M konnen nou ka di tout bagay, men pa bliye, m ap pale a yon timoun. E m pa pral pran tout sa yon timoun di m kòmsi, kòm prèch pou m kouri di amèn. Petèt pandan w ap pale a timoun nan, li ka eseye defann tèt li tou. Mwen menm, mwen fè ekilib. Lesansyèl, m ap analize sa m wè a. E si matant lan ka bay misye fè ti sa, m pa bezwen konnen kijan l t ap viv a misye, mwen aplodi l. M aplodi l. E, men, èske w alèz kote w ye a? Bravo. Ou wè, tande, li di l alèz. Si l pa t alèz, li te ka toujou di l pa alèz. Oke? Li di l alèz. Kounya, èske pandan w nan lari a, èske moun yo achte nan men w? Wi. Ou vann? Wi. Pou konbyen kòb ou vann la demen maten? M pa konnen. Oh, an nou kontwole ansanm. Kot kòb la? Li nan pòch la. Ann kontwole, ann kontwole. Pa bliye se yon show n ap fè. E se yon show n ap fè. Se yon show n ap fè. Nou oblije fè show a nan tout entegralite li. Oh, misye vann wi. Misye vann, misye vann, misye vann, misye vann, misye vann. Misye vann. M pral di nou kisa m vle fè talè. Hein? 41 dola. Ou konn konte menn? Wi. Si m di w ban m 20 dola nan 41 dola, konbyen kòb k ap ret nan men w? Hein? Hein? Non, ou di se 41 dola. Si m di w ban m 20 dola, konbyen k ap rete? Ap ret 21. Bravo. Nan 41 an, si m di w ban m 20, 21, konbyen k ap rete? Ap rete 20. Si m di w ban m 3, konbyen k ap rete? Ap rete 37. 3 nan 41. Ap rete 36. 3 nan 41. Hein? 3 nan 41, konbyen k ap rete? Pa bliye, n ap swiv Fondasyon Fredson Zòn pa fè moun.